Bondye beni nou, Bondye beni nou, kòman nou ye? Ami entènot, nou salye w. Nan non Jezi Kris de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Kèlkeswa kote w ap koute nou, nou salye w. Nou swete ke Senyè a beni w, miltipliye benediksyon w. Vèsè sa yo ap ede w pandan w ap dòmi. Pa bliye, pandan w ap dòmi, ou kapab met telefòn nan bò tèt ou pou w tande vèsè sa yo. Yo enpòtan anpil. Nou swete ke Senyè a beni w. 1 Wa 19, vèsè 5. Li lage kò l anba pye bayawonn lan, dòmi pran l. Antan l nan dòmi an, yon zanj Bondye vin souke l, li di l konsa, Leve ou manje. Jeremi 31, vèsè 26. Lè sa a, pèp la va di, M al dòmi, lè m leve mwen wè dòmi an te bon pou mwen. Vèsè 12, vèsè 13. Disip yo reponn li, Mèt, si l ap dòmi, li pral geri. Jezi te vle di yo Laza te mouri, men, disip yo te konprann se dòmi Laza t ap dòmi tankou tout moun konn fè. Sòm 127, vèsè 2. Sa pa vo lapèn pou nou leve granmmaten, pou nou kouche ta, pou nou travay di, pou n ka manje. Paske, lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Pwovèb 3, vèsè 21, 24. Pitit mwen, kenbe pye konesans ou, pa pèdi konprann ou, pa janm kite anyen fè ou bliye yo. Y a ba ou lavi, y a fè lavi ou bèl tankou yon kolye ki pase nan kou ou. W a fè chemen ou nan lavi san ou pa pè anyen. Ou p ap janm bite sou anyen. Lè ou pral kouche, ou p ap pè anyen. Lè w a fin lonje kò ou, w a dòmi nètale. Ezayi 48, vèsè 22. Men Senyè a di, Pa gen kè poze pou mechan yo. 1 Tesalonisyen 5, vèsè 7. Se lannuit tout moun dòmi, se lannuit tout moun sou. Lik 17, vèsè 34. M ap di nou sa, jou lannuit sa a, va gen de moun sou yon menm kabann, youn y ap kite lòt la. Jan 9, vèsè 4. Toutotan fè klè toujou, se pou n fè travay moun ki voye m lan ban m fè a. Talè konsa pral fè nwit, pèsonn p ap ka travay. Women 13, vèsè 11. Se sa menm pou nou fè, paske nou konnen ki jan tan an ye deyò a. Li lè pou nou leve soti nan dòmi, lè a sonnen, paske kounye a, lè pou n fin delivre a pi pre nou pase lè nou te fenk mete konfyans lan. 12, Nwit lan vanse fini, jou prèt pou kase. Ann sispann fè bagay moun fè nan fènwa. Ann pran zam nou pou nou ka goumen devan tout moun. Jenèz 28, vèsè 11. Li rive yon kote, li rete pase nwit lan la. Paske solèy te fin kouche, li pran yon sèvi l zorye, epi li kouche atè a konsa pou l dòmi. Vèsè 12, Li fè yon rèv, li reve li wè yon nechèl ki te kanpe de pye l atè ak tèt li pèdi nan syèl la. Zanj Bondye a t ap moute desann sou nechèl la. Jenèz 41, vèsè premye. Dezan te fin pase, Farawon fè yon rèv, li wè li te kanpe bò larivyè Nil la. Ezayi 29, vèsè 7 a 8. Lè sa a, tout bann moun lòt nasyon yo ki t ap fè lagè avèk lotèl Bondye a, tout gwo lame ki te anvayi peyi a, ki te sènen lavil la, ki t ap toufounen l kote l te ye a, yo tout yo pral disparèt tankou yon move rèv ou t ap fè, tankou yon vizyon w ap fè nan mitan lannuit. Vèsè 8, Wi, tout bann moun lòt nasyon yo ki t ap fè lagè ak lavil Jerizalèm sou mòn Siyon an, y ap tankou yon moun k ap mouri grangou epi ki reve. leve l ap manje, men lè li leve li grangou pi rèd. Osinon, tankou yon moun k ap mouri swaf dlo, li reve l ap bwè dlo, men lè li leve li tou fèb, li swaf dlo pi rèd. Dànyèl 2, vèsè premye. Wa Nebikadneza t ap mache sou dezan depi li t ap gouvène, lè li fè divès rèv. Sa te boulvèse lespri l anpil, li pa t ka dòmi. Dànyèl 4, vèsè 5. Men, mwen te fè yon rèv ki te boulvèse lespri m anpil, antan m t ap dòmi, yon bann vye lide t ap travay nan tèt mwen, epi mwen te fè yon vizyon ki te trakase tèt mwen. Dànyèl 7, vèsè premye. Nan menm lanne Bèlchatsa te moute wa peyi Babilòn, Dànyèl fè yon rèv, li wè yon vizyon antan li t ap dòmi sou kabann li. Apre sa, li kouche tou sa li te wè nan rèv la sou papye. Men te ekri a. Jenèz 30, vèsè 15, vèsè 16. Leya reponn li, Atò ou pa fè m ase? Ou fin pran mari m, kounye a ou vle pran Mandragò, Mandragò pitit gason m lan tou. Rachèl di l, Enben, Jakòb va kouche avè ou aswè a pou Mandragò pitit gason ou lan. Vèsè 16. Nan aswè, lè Jakòb parèt sot nan jaden, Leya soti al kontre li, li di l konsa, Se pou ou vin kouche avè m aswè a, paske mwen bay Mandragò, pitit gason m lan, pou sa. Se konsa, jou swa sa a Jakòb kouche avèk Leya. 2 Samyèl 11, vèsè 4. David voye mesaje al chache l mennen ba li. Li kouche avè l. Lè sa a, Batcheba te fenk fin fè sèvis pou l fè apre règ li. Apre sa, Batcheba tounen lakay li. Jenèz 16, vèsè 2. Sarayi di Abraram konsa, Gade, Senyè a pa kite mwen fè pitit al kouche ak sèvant mwen an. Ou pa janm konnen. Li ka fè pitit pou mwen. Abraram tonbe dakò ak sa Sarayi te di l la. Egzòd 22, vèsè 7. Si yon nonm pran tèt yon jenn fi ki poko fiyanse, epi li kouche avè l, li gen pou l peye lajan yo konn bay pou yon maryaj, epi se pou l marye ak jenn fi a. Detewonòm 22, vèsè 22. Si nou bare yon nonm ap kouche ak yon madanm marye, yo tou de fèt pou mouri, ni nèg ki te kouche ak fanm lan, ni fanm lan tou. Se konsa n a wete bagay mal k ap fèt nan mitan nou. 2 Samyèl 3, vèsè 7. Sayil te gen yon fanm kay ki te rele Rispa. Se te pitit fi Aja. Abnè te kouche avè l. Yon jou, Ichbochèt rele Abnè, li di l konsa, Poukisa w al kouche avèk yon fanm kay papa w yo? Ebre 13, vèsè 4. Maryaj se yon bagay tout moun dwe respekte anpil. Moun ki marye yo dwe rete fidèl youn ak lòt. Bondye gen pou l jije moun k ap mennen movèz vi yo ansanm ak moun k ap fè adiltè yo. Som 4, vèsè 8. Mwen moute kabann mwen ak kè poze, pou m kouche dòmi pran m. Senyè, se ou menm sèl ki p ap janm kite anyen rive m. Matye 8, vèsè 24. Antan yo sou lanmè a, yo rete konsa, yon gwo van vin leve lanm lan. Matye 8, vèsè 24. Antan yo sou lanmè a, yo rete konsa, yon gwo van vin leve lanm lanmè yo t ap kouvri kannòt la. Jezi menm t ap dòmi lè sa a. Mak 4, vèsè 38. Jezi menm, lè sa 4, vèsè 38. Jezi menm, lè sa a te nan dèyè kannòt la, li t ap dòmi. Tèt li apiye sou yon ti zorye. Disip li yo souke l, yo di l konsa, Mèt! Mèt! Se mouri n ap mouri wi! Sa pa di ou anyen? Lik 8, vèsè 23. Pandan yo t ap navige, dòmi pran Jezi. Yon gwo van vin leve sou letan an. Dlo kòmanse plen kannòt la, ki fè lavi yo tout te an danje. Ak 12, vèsè 6. Lavèy pou Ewòd ta mennen Pyè konparèt devan pèp la, nan mitan lannuit, Pyè t ap dòmi ak de sòlda, youn sou chak kote li. Yo te mare l ak de chenn. Epi te gen yon gad devan pòt la ki t ap veye prizon an. 121, vèsè 3, vèsè 4. Li p ap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a p ap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la p ap kabicha, li p ap dòmi. Som 3, vèsè 5, vèsè 6. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen, paske Senyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè tout kantite moun sa yo ki sènen m toupatou. Som 68, vèsè 13. Lè nou rete kouche nan pak mouton yo, zèl pijon an klere tankou ajan, plimaj li jòn tankou lò. Ezekyèl 34, vèsè 25. M ap pase ak nou yon kontra k ap garanti yo kè poze. M ap fè tout bèt nan bwa disparèt nan peyi a, konsa, mouton m yo va rete san pwoblèm nan savann yo, y a nan rak bwa. Jenèz 2 vèsè 21. Lè sa a, Senyè a, Bondye a fè dòmi pran nonm lan. Misye dòmi nèt ale. Pandan l ap dòmi an, Bondye louvri bò kòt li, li wete yon zo kòt, apre sa, li fèmen tou a byen fèmen. Jenèz 15 vèsè 12. Solèy t apral kouche lè dòmi vòlè Abram. Li dòmi nèt ale, epi yon sèl laperèz pran l nan dòmi an, kote l te ye a vin tou nwa. Jòb 4 vèsè 12, vèsè 13. Yon lè, mwen tande Bondye t ap pale tou dousman nan zòrèy mwen. Mwen pa t fin tande l nèt, sa li t ap di. Tankou yon move rèv nan mitan lannuit, li mete yon bann vye lide nan tèt mwen. M pa ka dòmi tèlman mwen te pè. Jòb 33 vèsè 14 a 18, Bondye pale divès jan, men, pèsòn pa okipe sa l ap di. Lè moun kouche nan kabann yo, lè yo fonn nan dòmi lannuit, Bondye pale ak yo nan rèv, nan vizyon. Li fè yo konnen sa li gen pou l di yo, li ba yo avètisman pou yo mache sou piga yo, li vle pou yo kite move chemen y ap swiv la, pou yo pa kite lògèy vire tèt yo, konsa, yo p ap mouri, y a sove lavi yo. Dànyèl 7, vèsè 2. Jou lannuit sa a, mwen fè yon vizyon. Mwen wè kat gwo van yo t ap soufle, yo t ap boulvèse gwo lanmè a. Vèsè 9. Nan mitan lannuit, Pòl fè yon vizyon. Li wè yon nonm ki te soti peyi Masedwàn kanpe devan l ki t ap di li, Tanpri, vin nan peyi Masedwàn, vin pote nou sekou. 1 Samyèl 26, vèsè 12. David pran frenn lan ak rich dlo ki te bò tèt Sayil la, epi yo ale, pèsonn pa t wè sa, pèsonn pa t konnen sa ki te rive, pèsonn pa t leve nan dòmi an, yo te dòmi nèt ale, paske Senyè a te fè yon gwo dòmi pran yo.